Mesye, m ap gade yon bagay la, si se sa videyo m ap gade la, kòm Zokiki se yon nèg ki renmen fè bòz, se yon bozè l ye, se youn nan senatè m konnen se yon senatè bozè l ye. Si sa l di a e vre, nòmalman an reyalite Ginen, mwen m ap retire nasyonalite m nan. E, mwen menm, mwen menm m p ap retire nasyonalite m nan. Nan kisa? Nan, an, pou Jovenel di konsa nòmalman, si m gen kouzin mwen, m ka fè lanmou ak kouzin mwen? An, ou dakò sa? Non, monchè, mechan. Men, li di si kouzin nan anfòm. Si kouzin nan anfòm. Non, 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 men sa, men non, non, sa, non, sa pa ladan, sa pa ladan. Kòman? Kòman si kouzin nan anfòm? Bon, mwen menm, m leve nan katye, bon, m leve nan kay, aprè se kat kouzin mwen. Mesye, m gade yo chak jou yo fè manje ban mwen, yo benyen devan m, m pa janm gen kenn entansyon. Non. Sa vle di ou pa janm leve? Non, non, m leve. Men kounye a, tann mwen. Youn nan bagay m ap di w, si kounye a, si l t ap benyen w kounye a pandan lwa Jovenel la, sa w t ap fè? Lwa Jovenel la? Non, li si l pa Lwa Jovenel la, pou Jovenel avèk kouzin li, a matant li, wi. E pou Jovenel a fanmi l. Kounye a, men Jovenel, a bon, èske ki enfòmasyon menm ou genyen ou menm? Monchè. E m pa nan politik, m pa nan politik, m pa nan politik. Son bagay yo kopye. M pa nan politik, m pa nan politik, papa, m pa nan politik. Non, non, men. Se chòp m gen isi a, e chòp m gen la. Non, non, M pa nan politik, mesye. Se deba n ap fè. Nou menm ak Jovenel e menm masisi nou ye. M pa nan politik. M pa nan politik, m pa nan politik. E chòp m gen. Se sa sa yo di m, e chòp m gen la. Mesye, m pa nan bagay sa la. Se chòp m gen, please, please, please. Nou menm ak Jovenel e menm masisi nou ye. Ok, please. Misye frekan anpil wi. Bon, Jovenel di moun ka pran bèt, moun ka pran bèt. Si w gen chyen, si w gen chyen w lakay ou, Jovenel di si w gen chyen w lakay ou ka pran. Youn nan bagay mwen vin wè, mesye. M ap di w bagay. Men pou sa w tou de woz? M pa pou PHTK. Ou pa pou, men pou sa w tou de woz? Mwen m achte mayo woz, m achte mayo woz. Ah, ou dakò bagay sa a? Non, m pou peyi. M pa pou PHTK. Ah, pou peyi? Mesye, Ah, pou Jovenel? Nan moman Jovenel ap chache atansyon. Ki jan atansyon ki sa? Jovenel rive nan nivo depwograme, mesye. Kouman l depwograme a? Nou pale twòp nan tèt li. Nou pale twòp nan tèt li. Chache atansyon. Prezidan, wi, men w ap gade prezidan ap pale la, wi. Jovenel prezidan l ye? Oh! An Jovenel pa prezidan. An rele sa prezidan. Mesye, m di nou se chòp m ye la. M pa nan fè politik. M ap rele polis pou nou, wi. Non, non, non. Mesye, se menm masisi ak Jovenel nou ye. E sa m di nou. Fè peyi nou la. Ok. E sa fè nou mal ap diskite la. M ap rele polis pou nou nan chòp la. Ayisyen nou tout ye. Ok. Nou fristre men. Non, non, non. Sa k fèt la pa bon. Fò n rele chalbare dèyè yo. Chalbare, ok. Si w, ok, dakò. Men misye yon PHTK, li resi di li pa dakò. Non, m pa dakò, m pa dakò. Wè, wè, misye yon PHTK. Timoun, timoun 15 an ka renmen, li pa fè sans. An timoun 15 an ka renmen? Ou konn sa k nève m? Men sa k fè m mal, men sa k fè m mal, mesye. Lè yon nonm di konsa, pou nèg rive nan nivo sa, mesye, pou di konsa, timoun ka bwè kleren. An ka bwè kleren. A 16 an, 17 an, 15 an, fimen sigarèt. E nan gran peyi, e pa san rezon, yo di timoun nan pa ka bwè kleren. Paske brenn timoun nan fin devlope jiska 21 an. Kareman. Se lè sa l ka achte kleren. An men youn nan rezon. Ki sans de responsabilite nou pa genyen? Yo fè w konnen ke timoun nan ka bwè a 16 an. Oubyen fòk w pran li. Èske peyi sa, e pa de jan de politisyen sa yo, se jan de politisyen Bon, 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 bon. Ou konn sa ki nève m nan dosye sa a? Se sa Jovenel di a, se kounye a legliz resi fache. Legliz resi fache. Legliz gen dwa pou l fache. E pa sa ki enpòtan, li bon legliz pou Non men, of course legliz poko pase. Si e jodi a legliz wè bagay yo pa bon men gouvènman sa a depi 8 an yo pa janm fè anyen. Paske lè manje ap moute, li koz timoun ka kouche a nenpòt granmoun pou yon plat manje wi. Monchè, kominote entènasyonal la dèyè radòt sa a. Li pou bokou ladan l. Yo bezwen al kouche timoun, yo pa bay, yo pa ka fè. Ou wè anbasad Kanada moute drapo masisi. Anbasad Kanada. Wi. Wi, anbasad Kanada. Moute drapo masisi. Wi, yo di sa. Ayiti. Bon, definitivman, nou bay. Nou bay. Peyi gate. Zou, men pwoblèm nan. Mwen m pa, bon, mwen, mwen, mwen. Zou, zou, bon m bay, bon m bon chans. Men pwoblèm nan. Mesye, tout bagay sa yo nèg ap demaske moun la yo. Yo, mesye, tout demaske lajan petwo a, mesye, nèg yo ap kache dèyè yo. M tande gon bagay amnisti tou, wi, mesye. Non. Mesye, pou nèg yo ta fin pran kòb sa a, wi, yo vin bay tèt yo amnisti. Vòlè k ap kouvri vòlè. Vòlè k ap kouvri vòlè. Vòlè k ap kouvri vòlè. Vòlè k ap, nan kiyès ki vòlè a? Oh. Oh, nèg ki, nèg. Men, ou pa se Jovenel ki kwè pou l fè sa a? Jodi a la, w ap wè nou tout jodi a n ap andeyò peyi a. Bagay la gen men dèyè l. Non, mesye, gen men dèyè l. Mesye, ban m di w, w ap wè jodi a nou tout. Bagay la gen men dèyè l. Jodi a w ap wè nou tout n ap pale. Men w ap wè nou tout egzile. Jodi a n ap pale. Men m pa janm wè, m pa janm tande Maxène egzile. M pa janm tande Brandt egzile. M pa janm tande tout lòt gwo boujwa yo egzile. Tout moun sa, èske ensekirite a e pou nou menm ki gen koulè po nwa a? Ou wè gen sekirite, gen sekirite anwo a? Non. Pèsòn anba gen sekirite a? Se yo k mete ensekirite a. Ou wè sa k rèd la? Pa gen yon bagay ou pral fè Ayiti la. Depi se bagay ki gen kòb ladan yo, depi nan fo sou fo a, yo bloke tout bagay nèt. Bon, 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 bon. Gon bagay m aprann la. Gon bagay m aprann la nan lavi chè a. Ou pa wè lontan lè nou te timoun, makèt manman m nan, makèt manman w lan, ou pa wè jan anwo a kraze l? Waf Jeremi ki te konn bay manje, pote lam, pwason, sesi a. Ou janm wè bagay sa yo? Bandi pran sa. Bandi pran l. Bon, mwen menm, m pa t ap bay nèg yo non bandi non mwen menm. M pa t ap ba yo nèg yo non bandi. M pa t ap bay nèg yo non bandi. Paske gen de bagay m wè y ap di la a, m p ap ba yo non bandi. Si yo travay nan sa y ap fè la, m p ap ba yo non bandi. Mesye, mesye, youn nan bagay m apresye nan deba a, youn nan bagay m apresye nan deba a, se nan sèl Fab Stars w ap wè Lavalas, PHTK reyini y ap fè deba, len pa batay a lòt. Ou konn sa m vle di? Nou sivilize. N ap pale de peyi. Nou sèl pa fè sa, ou konn sa m vle di w la. Mwen m pa gen pati politik, mwen m poko peyi. M pa gen pati politik. Non, non, mwen m di w se nan sèl Fab Star ou asiz. Ou konn sa m vle di w la. Se la e sèl babè. Ou konn sa Tande, poko fini, poko fini. Ah, mwen menm, mwen next wi. Bon, bagay kaka konsa, monchè. Gade pou wè, gade pou wè, gade pou wè. Gade pou wè. Men gade. Bon, respekte kliyan, respekte kliyan. Non, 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 pa non, pa di sa. W ap peye, w ap peye, w ap peye. Non, non, men w ap peye, w ap peye. W ap peye, non, e pa Ayiti la. E pa Ayiti la. Non, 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 men, men, pale avèk, avèk, avèk. Non, men Joël di l pa peye. Joël di l pa peye. Ou gen pale, ou gen pale, ou pa tounen. Ou pa fè byen. Gade yon gwo ponmpon devan la. Non, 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 men kale tèt ou menm jan Jovenel. Si w vle, m kale tèt mwen menm jan Jovenel. Menm jan Jovenel. Nou menm menm jan. Non, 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 mesye, mesye, nou pa nan batay. Se pa kale pou mwen, se pa kale pou mwen. Si misye kale tèt li, y ap ba l non. Mete misye pou 25 dola. 25 dola? Wi. Oh, kale 25 dola. Non, depi fè pri a, li ka Non, fò peye m, papa. Fò peye m. Anben, lajan fè plizi, mesye. E pwofesyonèl mwen ye, papa. E pa mwen di w pa fè pwofesyon. Ou kite Jovenel ap pase w nan peyi. Ou respekte m pa peye. Kale tèt la. Non, m pa peye. M pa peye. M pa peye. Ou ka pa renmen. Ou ka pa renmen. Misye pa respekte kostomè. Sa pou m te di w ankò? W ap fè kont avè m depi m di w pa kale tèt. Pou bagay la ka fini, zoupe zoup mwen yon Non, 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 wè la, la se Five Star ou asis. Five Star? Sa vle di, an reyalite, ke n genyen an, non an, Men misye, m ap peye l, m respekte l. M peye sa, m gen zen pou ou, wi. Ou gen zen pou mwen? M gen zen pou ou, men atis la, kenbe sa. Monchè, ban m 15 ou, ban m 15 ou m pran. Bon, pa ta ka pa peye m. M pa ka peye w, monchè. Bon, m te Men gade, gen lòt kostomè. Yo peye pou ou deja. Yo peye pou ou deja. Mèsi. Misye gate wi. Ou desann konson non. Se paske w pa gen kòb sou ou, fò w di sa. Ou te ka peye, ou pa t di sa. Wè, e pa, wè li, pandan pa ou peye, monchè, ou fè trè byen la. Pandan pa ou peye. Trè byen. Hein? Eh, kot linèt ou bay linèt, monchè? Kot linèt? Pandan pa ou peye, misye fè trè byen. Ok. Menm japon la. Mesye, sèn sa fini wi.